Nou deside pou nou sèvi Bondye. Wout kote nou deside pou nou yonn renmen lòt. Se wout sa a. Si se li pe tout peyi a te pran, 11 milyon 500 mil Ayisyen, pa t ap gen moun k ap tiye moun nan lari. Pa t ap gen moun k ap rayi moun. Pa t ap gen moun k ap fè manti sou moun. Djoubie Dance, ouvè kò w. M ap ban nou yon sekrè aswè a. Pandan tout kanpay mwen an, fòs mwen an, se la m te jwenn li, nan Bondye. E. Djoubie Dance, ouvè kò w. Se sa k fè, lè m pran desizyon yo, m pa pran yo san m pa priye. M pa pran yo san m pa pale ak li. E li menm, li konn reponn mwen. Gen bagay nou tande m ap di nou, m vle pou n konn sa aswè a. Èske si mwen menm m te ka met kouran 24 sou 24 nan peyi sa san lèd de Dye? Djoubie Dance, ouvè kò w. Bondye avè m. Bondye vle chanjman nan peyi a. Èske ti mwen menm ki ka vin fè kafou wout kafou jòf ansafolè ki pa fèt depi peyi a dekouvri? M ap fè l paske Bondye avèk mwen. Djoubie Dance. Anpil gwo bagay nou tande ke m ap pale, ke m gen pou m fè nan peyi a, se avèk lèd de Dye. E m konnen. Djoubie Dance.